menm ki kreye moun sa. Se nou menm ki mete moun sa kanpe. Nou dwe fyè jodi a. E sesi, lè m pral Gwadloup, timoun, premye fwa m pral monte avyon a 14 an. Mwen santi m kontan paske m pral pati, men anvan m ale a, m di manman m, ou wè manman, ou wè mwen menm? M prale Gwadloup la, m ap tounen sot, m ap sot, m ap sot, m ap sot Gwadloup chanpyon avèk twofe a. Mande Reyal. M p ap janm fin bouke site istwa sa. Reyal di m, sis, pa kouri pale konsa. Timoun sa yo se lòt bò yo ye. Yo gen pwofesè mizikal. Yo gen moun k ap ede vokal yo. Nou menm ann Ayiti, nou pa gen sa yo. Menm sponsò nou pa genyen. Se sèl mwen k ap oblije al avè w. Nou pa menm gen moun. M di Reyal, m pa bezwen konnen. Li mèt te mwen menm sèl pou kont mwen k al lòt bò, m ap tounen Ayiti a twofe a. M pa bezwen konnen, m ap tounen a twofe a. M rive Gwadloup pami 19 peyi. Ok 19 Kevin C Grefflin wi se pou wè menm paske m travay m travay pou moun wè m lè m rive Gwadloup, m rive Gwadloup avèk Real, m sonje sa, m ap monte Air France, m santi m gon fyète, m ap di tèt mwen, gade tout kote vòt mwen yo mennen m, lè m t ap mande grenn vòt yo, men kote grenn vòt mwen yo mennen m jounen jodi a, m ap monte avyon. M pa di ke m pa t ap janm espere monte avyon nan vi m, men se fòs mwen ki m fè m monte avyon jounen jodi a, m di kyèt m gen rezon pou m kontinye vanse. Lè mwen mare al rive Gwadloup, mezanmi lè m rive timoun, m wè yo vin chèche m nan èpòt la, m sezi bagay konsa, m di m pa konn wè bagay konsa mezanmi timoun yo, timoun ti blan, men longè cheve yo, timoun yo ap fè huhuhu, gade y ap fè vokal, y ap fè vokal, pwofesè vokal yo ap fè padadididadadadadada, m pa gen anyen, pa gen pèsonn m lage pou kont mwen a Real. Real di m sis, men sa m vle w konnen jodi a. M vle w konnen ke se pa chanpyon w vin chanpyon. Jis paske w patisipe nan konkou a, sa vle di anpil bagay. Se premye fwa Ayiti ap patisipe, sa vle di anpil bagay. M di Real, non sèlman se premye fwa n ap patisipe, n ap desann a kouwòn nan Ayiti. M di w a sonje m te di w sa, n ap desann a twofe Ayiti. Timoun, lè m kòmanse repete bagay yo, lè m gade m wè se yon pati papye. Ou konnen timoun, nan lekòl, kote m te pase, m pa ka bay manti, m te pase nan kèk lekòl, m te pase yo konn fè mizik avè nou. Men m pa t janm konn pran mizik oserye konsa, se sèl vwa m mwen te genyen. Timoun, yo bay de seri de papye pou moun ap li mizik. Mwen pa konn anyen nan li mizik, timoun. M pa konn anyen nan li mizik. Men m di tèt mwen, you know what? Se vwa m genyen, se yon peyi m vin reprezante, se nan lagè m vini, m ap kanpe, m ap goumen. Epi m pran, timoun ap chante, y ap jwe, pa, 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 epi timoun kòmanse chante. Lè chak moun ap rale yon bout, Ayiti nan ladewout, lanmizè li p ap janm bout. Yo, m pa janm bliye sa. Yon ti jès pou yo, yon tandrès pou yo, yon favè pou yo, yon lonè pou yo. A mizik sa. Epi m di Real, nou pral, wè mizik sa, m pral sèvi avè l jodi a, nou pral fè mesaj la pase. Nou pral fè konnen kisa k Ayiti. Ayiti se pa sèlman fatra nou bay. Ok? Nou bay moun ki gen rèv. Nou bay moun ki vle travay, ki vle avanse. Ayiti se pa sèlman chimè, delenkan. Non, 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 non. Se pa sa n ap bay. E pa sa sèlman nou bay. Epi mwen rive vrèman timoun. Epi lè yo rele, mesdames et messieurs, ce soir, je vous présente Anie Alerte, elle vient d'Haïti, elle va chanter pour nous. Yo, timoun, m pa menm tande, men pa gen okenn moun ki bat bravo anyen nan sal la. Di kèt, mesye! Sa vle di pa gon Ayisyen menm ki vin nan ba, ki vin la, ki vin. Malgre nou al nan radyo, nou al nan televizyon, nou mande moun yo pou yo vini, pou yo vin pou sipòte Ayiti, pou yo vin bat bravo pou Ayiti. Epi yo di, mesdames et messieurs, je vous présente Anie Alerte, elle vient d'Haïti. Pa gon bravo nan sal la. M di, damn! Sa vle di m kanpe la pou kont mwen sèl vye Real la. Podyab, m wè vye frè m nan k ap mache nan tout sal la, l pa konn kote pou l mete kò l. M di Real, m pral fè w fyè. Epi timoun mwen monte sèn nan, m di jis paske lè m ap monte sèn nan, pa gon moun ki di ay pou mwen, lè m ap desann sèn nan, se pou tout moun kriye. Se pou m kite dlo nan je yo tout. Se pou yo regrèt yo pa t bat bravo pou nou. Timoun mwen monte. Lè m monte sou sèn nan, m kòmanse ap chante vrèman. Mezanmi, timoun, tout moun anmwey! Anpil moun kounye a, lè m fin chante, yo vin dèyè a, Oh, je suis haïtienne, je viens d'Haïti, ma maman, elle est haïtienne, mon papa, il est haïtien, mais tu sais, les Haïtiens, vous ne faites pas grande chose comme ça. C'est pour cela, quand ils ont dit Haïti tout à l'heure, j'avais même pas crié pour toi. Tu vois, m di, oui, chérie. Men jodi a, m ba w rezon pou fyè paske w se ayisyen. Yo tout mande m prete drapo a. Oh, prêtez nous drapeau, on veut faire des photos. Ma maman elle est haïtienne. M di, oh, sa vle di tann dat sa nou te chita la, nou tout te ayisyen, nou youn pa t vle di n te ayisyen. Kon nou, m fin chante Ayiti byen pase a, se kounye an nou tout se ayisyen. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di travay mwen kòmanse fèt. M di Real, n ap avanse cheri. Epi vwala, lè yo pral bay rezilta a kounye an, ok? Lè yo pral bay rezilta epi yo di, Mesdames et messieurs, la lauréate du défi lycéen 2019 est, Tout moun rete, Ayiti, Ayiti. M di, pa t ap vini. M di, men nou, se la m t ap tann nou an wi. Fò n te vini. E pa lè m t ap monte sèn nan, yo te di Ayiti, pa gen moun ki te bat bravo. Epi kon yo di, mesdames et messieurs, la lauréate du défi lycéen 2009 est Haïti, Haïti. Epi m gade Real, m fè Real konsa. Nou pran yo. E m ap gade zye Real. M ap gade zye Real, lui, kounya ki kontinye ap fè, li kontinye ap fè menm konkou an jodi an, ki li rele podium écolier en Haïti. Epi l parèt kote m, epi lè yo ban m twofe a, m avèk on bib nan men m, twofe a nan men goch la, epi drapo Ayiti a sou men m. Epi m di, men li, men bagay la, men bagay la. Ok? Epi m desann sèn nan, m di Real, kisa m te di w Real? Èske m pa di w Real, n ap pran drapo sa, n ap mete l anlè, n ap pran twofe a, nou pral avè l Ayiti. Timoun, lè m pral Ayiti, nan dimanch, lè m rive nan èpòt Gwadloup pou Gwadloupeyen mwen k ap tann mwen, timoun fè foto avè m. On veut faire des photos avec la lauréate, on veut faire des photos avec elle, où est-ce qu'elle est? Y ap mande pou Annie, tout moun ap mande pou Annie. Timoun, jou sa, ce jour-là, mwen tèlman ri, mwen tèlman proud of myself, m pa t ka ri, paske tout lam yo, m tèlman ri dans la soirée nan fè foto, m vin gon kranp nan vizaj mwen. M pa ka ri ankò. M avèk twofe a nan men m, tande, se fake ri. M ap fè foto left and right. Se pa t Ayisyen non yo te ye. Se te des Guadeloupéens, des Martiniquais, des Guyanais, des Français. Ils voulaient faire des photos avec moi, avec l'Haïtienne, avec le drapeau Haïti. Se sa. Se mantalite sa m p ap janm, se m p ap janm pèdi a. M p ap janm pèdi mantalite de guerre sa, paske mwen menm lavi m se on lavi gè. M se on fanm konba, m se on fanm kouraj. M pran tout, m pa ka pase tout mizè sa yo nan vi m, epi kounye a pou m ta vin bay vag. Te gen janm gen sa vre? Epi timoun, lè m rive Ayiti, m tande Preval, prezidan t ap vin chèche m, minis t ap vin chèche m, m pa wè pèsonn nan èpòt la. Mwen menm pou kont mwen avèk ti twofe m nan men m, avèk ti drapo m nan men m, cheri, m ap mache, m pral lakay mwen. Men at least, at least, nou fè RFI. RFI a parlé de nous. Et cette fois-ci, c'était pas des choses négatives. Non, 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 non. Ils ont parlé de nous en tant que l'haïtienne, la chanteuse haïtienne qui est venue en Guadeloupe. C'était pour la première fois, la toute première participation d'Haïti. Et elle a été couronnée championne des championnes du défi lycéen. Ils ont parlé de nous. Yo pale de nou jou sa. Yo pale de nou. Yo di, yo pa pale de nou ke, oh, nou gen fatra, nou se delenkan. Non. Men jou sa, yo te pale de nou pou di nou ke nou genyen konkou a. Nou konprann? Èske nou konprann sa vle di? Nan lavi, lè w vle.